Pa gen non. Pa gen fi. Ou wè jan fanm nan parèt? Kèt manman nou! Bann kole bouda! Nou la n ap mache fann do. Men chak ane menm pwoblèm nan poze, si se pwoblèm teknisyen nou genyen, rektifye teknisyen nou pou yo chanje. Gen ti mwa pou yo ti batay. E menm yo menm nan mare yo! E menm yo menm nan mare yo! Ou pa jwenn fich. Monchè mwen gen yon grenn elèv ki pa jwenn fich e se pou sa m la. On grenn. On grenn. Elèv sa pa t gen pwoblèm nan segond, nevyèm, Non, segond li valide, reto l valide, o pwen ke mesye Gédéon vin la, m vin la, se lis validasyon reto a l pran, l pa t pran segond lan. E se ke pa gen pwoblèm pou fich li soti. Men antanke direktè, kòman w konprann timoun sa yo ki pa jwenn fich la? Bon, sa k fè tout timoun sa yo pa jwenn li, se paske ministè a la, e non sèlman nèg ki plase pou travay yo, yo pa fè travay yo a tan, e y ap kale wès, dosye, bak dosye yo ka rive nan la pou yo ka fè night, paske yo konnen lè fè night la gen frè ke yo ba yo, y ap defann yon frè. Se pa paske yo gen sousi pou travay la, men se paske y ap defann yon frè. 1, dezyèmman, yo pa pran direktè lekòl yo pou moun. E se sa k fè lekòl ann Ayiti au jour le jour, l ap degrade, lekòl ap pèdi valè l, paske direktè yo se motè sistèm nan, yo pa respekte yo, yo trete yo nenpòt kòman. Donk sa pèmèt ke lekòl la ap kraze, se paske nèg yo, yo chanje moun ki nan sistèm nan de tanzantan, y ap mete moun ki pa konpetan, ti zanmi, ti fanmi, e konsa dosye yo pa ka trete vre. E sa pèmèt ke timoun yo pa ka jwenn fich. Monchè, lekòl kongreganis yo jwenn fich, fò w ta pase wo pou w ta konnen kisa k ap, kòman sa rive fèt. Se pou yon bagay piti piti, yo jwenn fich, epi yo jwenn 100 pou 100 nan egzamen, majorite nèg k ap travay nan ministè lan se pwofesè nan lekòl kongreganis. Minis lan an swa se pwofesè nan lekòl kongreganis. Kòman w ka konprann sa a? Sa vle di ke lekòl yo, yo pa ekilibre ann Ayiti, lekòl yo, yo gen klan, yo soubdivize nan gwo lekòl, ti lekòl, enben sa pèmèt ke y ap jere pòch yo, pa gen anyen k fèt pou anyen. Lè yo bay 100 pou 100, dosye yo ki, mwen menm talè a m ap gade la a, m ap mande poukisa m pa wè yon mè, yon pè, yon frè vin la a, se paske dosye yo trete depi anlè ki pèmèt ke yo pa vin la a, se lakay yo, nan lekòl yo. Y al trete. Bon dayè gen lekòl kongreganis, gen anplwaye la a ki gen biwo yo nan lekòl sa yo tou. Sa pèmèt ke tretman lekòl sa yo pa rapò a lekòl pa nou yo, se yon lòt bagay. Paske w deja konnen lova larivyè, lajan ne va k'aux riches, e an Ayiti se toujou la raison du plus fort est toujours la meilleure. Se sa k ap pase la an Ayiti. Non paw, non paw silvouplè. Bon, se paske premyèman nèg ki plase pou dirije, ki swadizan otorite k ap dirije ministè edikasyon ann Ayiti, yo pa gen konsyans, se pòch yo y ap defann, se enterè yo yo wè, ki pèmèt ke sa pa touche yo. Pou chak ane, yo wè kantite elèv sa yo pa ka jwenn fich, yo pa janm fè anyen pou yo remedye sitiyasyon an pou chak ane ka sa yo pa prezante. Mwen menm, sèt se premyè ane mwen vin dèyè yon grenn fich, men chak ane m toujou wè direktè ap monte desann, toujou gen manifestasyon depi nan DDO anba a pou rive jiske la, men nèg yo pa janm fè anyen pou anpeche sa yo rive, paske lè l rive konsa, li nan enterè yo, li nan avantaj yo, se pou kesyon de peyi k ap defann, se pou kesyon de lajenès k ap defann, chak bourik bwè dans son pâturage, chak koukouy klere pou je yo, zafè kabrit pa zafè mouton. Se konsa li an Ayiti, se sa k fè sitiyasyon an li konsa. Dakò, non w se? Non w. Mwen, mwen se André Louis-Nord, direktè enstitisyon miks Chama. De Dèlma. De Dèlma. Dakò. Wi, ou pale? Alo? An? Non, m pa di sa m pral mete talè. M ta kouri bay elèv yo, elèv yo pa jwenn fich, yo nan lari. M pral mete talè. Dakò avèk Juliane.